Thierry Henry, misye move anpil paske fanatik Paris Saint-Germain yo sifle Messi jodi an. Misye tèlman an kolè jodi an, li fè konnen Messi dwe tounen nan ekip FC Barcelone nan. E li pwofite fè yon diferans ant Messi Ajantin nan k ap panpannen e Messi k ap jwe nan ekip Paris an ke tout moun wè ki pa reponn. Misye bay anpil detay nan entèvyou l fè jodi an e nou pral kontan pote tout ba ou, ou pral sezi tande kisa misye swete pou Messi fè. Li di paske si yo pa respekte Messi, fòk li chache yon jan pou l tounen. Nou pral tande koze mesye, sèlman m ap mande nou videyo sa a pataje l, abòne ak chèn sa pou pa rate anyen epi like videyo sa si w renmen travay k ap fèt lan. Bon, kisa k genyen ti mesye? Jodi an, Paris Saint-Germain t ap resevwa Olympique Lyonnais nan kad chanpyona fransè de foutbòl lan. Ebyen, Paris yo fè yon dezyèm defèt, youn dèyè lòt apre yo te fin pèdi e ann di avan trèv entènasyonal lan, Paris tonbe yon lòt fwa yon gòl a 0 lakay Paris. Men sa potko anyen. Siflè yo te kòmanse pou Messi depi avan match la te kòmanse. Paske se pandan ke nòmalman yo t ap site non jwè ki ta pral kòmanse match foutbòl lan, lè yo te site non Messi, anpil moun t ap fè bri, yo t ap sifle Messi. E bagay sa a, li endinye on nèg tankou Thierry Henry, ki se ansyen koekipye Messi nou konnen ki te pase nan FC Barcelone. Misye li fache e li di kisa pou Messi fè. Li di konsa, Messi, se pa premye fwa m ap di sa. Sa li pa etranj. Mwen toujou di sa. Messi li dwe tounen nan ekip Barça. Paske li di li pa posib pou fanatik Paris yo y ap sifle yonn nan meyè jwè yo gen aktyèman la. Messi make 13 gòl, li bay 13 pas desiziv e li fè 4 gòl nan Lig dè Chanpyon. Li di se pa posib e mwen vle Messi tounen nan Barça pou l ka al nòmalman jwenn trankilite l bezwen an. Li di Messi, mwen vle wè Messi tounen nan ekip Barça a paske se pou lanmou foutbòl lan yon bagay konsa ta dwe rive. Paske Messi pa merite pou y ap sifle l konsa. Yo vrèman enjis anvè Messi. Thierry Henry pale konsa. E li di bagay sa l jene anpil. Li trè jenan pou w ap gade Messi pou tout moun ap mete tout chay sa sou li. Misye di li pa konprann kòman fè se Messi sèlman yo ap sifle nan eta sa. Èske yo gen yon pwoblèm pèsonèl ak Messi? Misye di li pa konnen. Mentnan misye avanse pi lwen. Li di konsa, m pral ba nou yon diferans. Paske anpil nan nou ap di konsa, poukisa Messi ap byen pase nan ekip Ajantin nan, epi nan ekip Paris an l ap mal pase. Misye di m pral di nou sa k pase. Li di nan ekip Ajantin nan, Messi li antoure, se li menm ki lidè, se premye lidè ekip lan. Misye antoure don se jwè foutbòl ki prè pou mouri pou li. Misye di la a, tout moun konnen se Messi ki chèf. Alòske nan Paris, Paris gen 3 chèf. Yo gen Mbappé, Mèt Kiki, yo gen Neymar Junior e yo gen Messi. E li di, nan sans sa a, Messi sèlman li ap gade rit ekip Paris an k ap avanse. Li di Messi li oblije reziye l paske li pa ka fè tout bagay. Pandansetan, se pa li menm ki mèt pwojè. Thierry di konsa, donk yo pa dwe ap kritike Messi konsa. Bon, se konsa misye pale. Kounya la mesye, mwen ta renmen nou menm ki sot tande pawòl Thierry Henry an, pou nou di èske nou panse misye li gen rezon? Èske nou panse kèlke pa fanatik Paris yo, yo enjis anvè Messi? Ok? Paske la, mwen panse ke pèfòmans Messi, pa sèlman Messi, se tout ekip Paris an aktyèlman la ki ap efondre. Pa sèlman Messi. Se vre Messi nan ekip Ajantin nan, misye li se yon lòt Messi ou wè. Mentnan, èske sa misye li rale kòm teyori an la, se pa sa li ye vrèman? Mwen menm, m ta prale nan menm sans avèk Thierry Henry. Nan ekip Paris an, Messi manke gen responsabilite. Se vre Messi, m santi ke Messi santi l pa lakay li. Se sa k fè misye manke, kòmsi, misye li santi l manke jwenn responsabilite ke antrenè a ta dwe ba li l lan, oubyen dirijan yo ta dwe ba li. Paske se Mbappé. Se Mbappé ki mèt ekip. Dayè, menm Messi pa menm ka tire penalti nan ekip lan. Ok? Men, an menm tan tou, mwen pa ka di ekip Paris an, yo jwenn meyè vèsyon Messi an. Messi, misye manke debouye l vrèman. Èske se paske yo manke ba l responsabilite a k fè l konsa? M pa konnen. Men Messi, ou santi manke anvi otomatikman li vin ekip Paris an. Se sa k fè m panse ke Messi p ap rete nan ekip Paris an vrèman. M tande gen anpil rimè ki di Messi, e li ap pwolonje kontra e paske li mande anpil lajan tout sa. Non, mwen m pa kwè l paske Messi pa ere ditou nan ekip Paris an. Men ou menm kisa w panse? Èske w panse rezon an sa? Èske w panse fanatik Paris yo gen rezon pou yo sifle Messi an? Kite yon kòmantè, pataje videyo sa. Bonne soirée.